Solisyon, mari nan mo. Solisyon. Ey, mari m wi. Pa kite mesye konn si w rekonèt nou non. Tande, bon, mwen m sezi. Tande, bon, depi dènye fwa, depi dènye fwa m te wè, tande, depi dènye fwa m te wè nou nan, talè, talè, dènye fwa m te wè nou nan krèy Boca Chica, m pa Mari m nan men w tande. Wi, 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 pa gen pwoblèm. Desann, desann. Kouman w ye la, Jeff? Ah, dakò. Ban m di nou, mwen depi lè nou te soti gade travay la, m wè kòk vini, kòk pa di mwen sa k pase menm. Nou renmen travay la? Bon, pou mwen menm, yon mo ki di travay se libète, m renmen travay la, m renmen travay la paske pa gen travay ki di, pa gen travay ki rèd, pa gen travay ki konplike. Paske tout travay, moman ou konnen si l di a, si l pa di, e lè w ap touche. E lè w ap touche, kòb la toujou bèl. Sa vle di pa gen travay ki pa bon. M dakò avè w paske mwen m vrèman pa konprann kòk letan li vini l pa di m anyen, l pa di m sa k pase, sa k Nou ka gen lòt pwoblèm nou. Kòman sa? Non, nou ka gen lòt pwoblèm nou, men pa pwoblèm travay. E imajine w premye sa, premye fwa sa fèt nan lavi m, janm konnen m renmen bannann miske, pou m ap manje bannann miske avèk tristès. Kòman sa? Sa w genyen menm? Eksplike m. M tèlman ankò, m pa alèz. M pa alèz menm. Ou di ou pa alèz, men ou pa ban m detay. M pa dakò, m pa byen. M pa byen. Kòm ou vin sou sa avè m, m ap pale avè w. Men madanm Kòk, m genlè, mwen menm ansanm avè Kòk, nou genlè ap chache anfèmen yon ti kay. Oh. Kòman ou fèmen kay la? Wi, paske lè divizyon kòmanse, lè divizyon tèmine, divizyon kòmanse, lè divizyon. Pale klè. Enben, nou gentan divize. Divize kòman? Bon nou la n ap byen viv, kounye a ou di pa alèz. Pa gen byen viv vre, pa gen byen viv vre, pa gen byen viv. Kijan w ye la? M byen, ou menm? M la, m ap swiv. Bon, medam, sa k ap pase nou la menm? Kote lòt la? Li anlè a wi, sista. Chaje. Sa k ap pase avèk mesye sa yo la? Solisyon, ban m pale avè w klè. M pa vle mesye yo konn anyen de nou. Anyen, anyen de nou. Paske se yo menm ki voye nou isit la. Mwen byen viv vre, mwen byen viv. Ok, imajine w, mwen m pa alèz. Lè w tande kòk ap fè yon vye rèv la, l ap reve madanm li, li gon jan l vire sou mwen, li gon jan l tounen. M pa alèz. Ke nou chache yon kay, kòk nan yon chanm, m nan yon chanm, l ap bon. Kounye a m konprann sa. Ou vle di ke. M pa gen pwoblèm, chak lè dòmi rive, mwen menm avèk kòk, n ap kouri nan kònouk nou. Nou pa gen pwoblèm fè jounen la, manje ti manje a nou ba nou an. Èske w wè sa m vle di w la? Kòm love lan vire an restoran, nou manje ti lòt manje a, kou lè dòmi nou rive, nou vole, nou vole n ale. Ayè mwen nou tounen kabye. Ou vle di m ke pwoblèm ou menm ansanm avèk Kòk Letan, se paske nou pa menm kote? Madam, atansyon, atansyon, m pa ka mezire pwoblèm mwen a pwoblèm Kòk Letan. Non, men m pa egare. M pa pale de Kòk Letan non, Kòk Letan se mari w li ye. M pa konn M pa ka konn pwoblèm Kòk. M pa konn si Fani te pale ansanm avè w, mwen m te pale ansanm avèk Fani pou l te pale ansanm avè w. Mwen menm m pale ansanm avèk w. Ou konn rezon ki fè nou pa ka dòmi ansanm. E nenpòt jan yo ye a tou, se mennaj nou nou ye, yo ye, ou konprann. E gen de seri de bagay ke mwen m ta vle evite, ou konprann. Men fò m ba yo respè a paske vrèman vre, yo enpòtan nan vi nou. Te mèt gen anpil bagay mwen menm avè l nou p ap ka fè, paske gen de bagay m pa santi m te ka fè avè l. Men de tout fason, yo merite tout respè m e fò m ba yo respè yo. Paske si jounen jodi a m la m ap viv isit la la se gras a mennaj mwen. E li menm ki fè tout mwayen posib li antre ni mwen menm ni Elvi. E poutèt sa gen de prekosyon menm a Elvi n ap bat pou nou jere. Enben, men sa m ap di w mwen menm. Sa se konsèy m ap ba ou kankou konsèy frè. Ou konprann? Afè nou ka rete sekrè jis otan bon. Men sèl bagay nou gen pou nou fè nou menm, kenpòt sa nou t ap fè avan mesye yo la, jere tèt nou. Waw, mèsi anpil dèske w konprann mwen. Non, serye, konvèti, konvèti nan, aji, aji an granmoun. Ou konprann sa m vle di w? Tande jan w di ou pa ta renmen pèdi yo, yo men sa yo fè, men sa yo fè. Pa, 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 pa rekonesans, aji byen a nèg yo. Ou konprann sa m vle di w la? Non, se pou aji byen, men m avè tèl vi, wè, lè w vin sot travay, m toujou ba w bon manje. M ap pale w de lòt moun, lòt moun. Se sa pou fèt atansyon. Pase toujou gon moun k ap di, moun k ap monte desann. M pa vle nou panse se mwen menm, si yon bagay ta rive. Men nou menm, apati de jodi a, pale avèk lòt, avèk sista w, di l pran men nou pou nou, pou nou jere sitiyasyon an. Anbyen pou tèt sa, m pale avè w, m mete w alèz. Paske m konnen w se yon moun ki gen anpil sekrè. E m konnen depi lantan m rekonèt ou, ou toujou se kenbe sekrè me Maelvi yo. E pou tèt sa me Maelvi fè w anpil konfyans. Ebyen se sa fè m vin pale, m te bezwen konn nan ki pozisyon m ye. Si se yon, si se nan pozisyon mesye yo, nan mesye, nan pozisyon pa. Kòm ou rele m ou wè m nou vini nou pale la, nou antann sou sa, men sèl sa m ka di w, Fèt atansyon aprè sa. Sa vle di jere tèt nou pou nou pa tonbe nan pwoblèm. Sa k pase deja mwen menm mwen konnen li deja fini la. Wi Fanny pa la menm li dim Jezi rele, Jezi dil konsa fòl pa dòmi a moun depil dòmi a moun lap rale kaye al make P Non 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 jodi an m pa dakò. Menm si ou menm ou pa legliz, m panse wap konprann nou. Sa vle di nou pa ka fè peche, donk m pa konnen pou maryaj lan tou, nou pa gen okenn pwoblèm pou nou marye, men nou pa vle fè yon bagay prese, fòk nou planifye. Donk mwen m pa konnen pou ou sa pa fèt Fanny, mwen mwen si depi kòb leta vle marye n ap marye, men nou p ap presipite. Ok, enben, m panse se yon reyinyon pou n ta fè antre nou, pou n konnen sa n kapab. Enben, m panse li t ap bon. Enben, ok. Wi. Bon apeti. Ok, madanm Jezi yo. Konsa menm. Mèsi anpil dèske me Maëve nou konte avè w tou. E poutèt sa vrèman vre nou fè w konfyans. Nou rele w nou pale avè w paske m konnen ou se yon moun ki toujou kenbe sekrè e ou se yon moun kenpòt moun te ka konfye non w. Non, non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anbyen solisyon ban m moute paske yo anlè a m pa vle yo sispèk anyen anyen. Ok, pa gen pwoblèm non sista. Ok. Ok. Dakò. Ou konnen mennaj mwen jalou anpil anpil fò m fè anpil prekosyon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap ale. Anben ok. Dakò, m ap. Enben ok, kenbe la. Elvie te voye salye w wi. Wi, wi, ok, salye mwen. Ok, tchaw. Wi. Antre. Eskize, yon bagay m te bezwen pale avè w la, silvouplè. Chita non. Ban m di w ti bagay, m pa konprann non. Ou annik parèt la ou di m sa oh eskize wi yon bagay ou te bezwen pale avè m silvouplè. Sa m ye pou ou? Bon, e ou k ap di m, m pa ko konnen non, jan m ap gade a la, m pa kwè m ka reponn kesyon sa non. M ap di w sa, nou pa t vin isi pou sa, nou pa t konnen si se konsa bagay yo t ap ye lè n vin isi. De ki bagay w ap pale? Depi lè n sot Ayiti, nou panse ke se madanm nou nou t ap vin jwenn. Nou panse se kot madanm nou nou t ap vini. Lè n vini, bagay yo chanje nan men nou. Nou pa ansanm avèk madanm nou la? Kouman? Nou pa pran swen nou nan kay la, nou pa ba nou manje, nou pa ba nou. Ou ban nou manje? E pou sa n te vini? M ap di w sa, imajine w klè ke dèfwa lè Jeff ap pale m toujou pran pòz kòmsi m bay Jeff tò. M toujou pran pòz ke sa misye di a pa gen sans. Se yon fason aske pou m pa pouse misye di plis bagay. Men nou pa alèz vre. Sa vle di se kot Jeff ou sòti ki fè w vin kote m la? Wi, wi. E kwè talè m fèk sot pale ansanm avèk Jeff, jiskaske l di l ap fè yon reyinyon a 4 pou n ka M pa nan reyinyon, m pa nan kenn reyinyon. Nan ki reyinyon? Reyinyon de what? Ki reyinyon pou n te ye la? Ki reyinyon pou n te ye? M vini m konnen kot madanm nou n ap vini kounye a w ap pale m de reyinyon. Fò n fè reyinyon pou n diskite. Epi kot kiyès ou vini? Si w pa kot madanm kot kiyès ou vini? Nou pa alèz. Paske nou panse n t ap vin kot madanm nou k ap ban nou ti lanmou, lafeksyon. Lè n sot travay, nou panse tounen n tounen n t ap vin jwenn yon moun nan kay lan ki pou, ki pou, ki pou ban nou ti masay, ki pou grate ti kap nan tèt nou, ki pou fè tout sa yo. E sa nou te panse. Men, e pa sa l ye ditou. E pa sa l ye ditou. Men mwen menm m ap di w sa, nou pa alèz. Lè w di w pa alèz la, sa w deside fè menm? Jeff sot pale avèk mwen. Li ban mwen yon ide, byen ke m moute l ide a pa yon bon ide, men m pran l. Li sot pale avè mwen. nou gen lè n ap fè yon jan, n ap anfèmen ti chanm kay nou, epitou, n ap vin wè nou. N ap vin wè nou. Radote w ap radote la. Jeff ap ki, Jeff, m pa konnen kòm e li k ba w ide a, l ap sòti. M pa konn si madanm ni ap kenbe l ou pa, men mwen menm w ap fè yon pa. Kouman? Ebyen nan prizon nou ye? Ki nou? M pa pale pou Jeff non, m ap pale pou ou. Ou p ap ban nou chat la, ou p ap ban nou chat la, n ap plede dòmi pou kont nou anndan yon chanm kay. Mwen sa m di w, pale pou tèt ou, pa pale pou Jeff. Mwen m di w p ap fè yon pa la, m fini a sa m di a. Kounye a se mechanste w ap fè m, ou p ap ban nou chat la, nou anndan chanm, nou anndan yon kay pou kont nou, n ap dòmi pou kont nou, a nenpòt ki moman, a nou. Evite di nou. Sonje avè w m ap pale, m p ap pale a Jeff. Ou pa ka ap di nou Wi, enben mwen m avè Jeff k ap sibi, k ap soufri a wi. Nou de al nan chanm n ap pede dòmi pou kont ou menm w ap dòmi la, mwen m avè Jeff n ap dòmi pou kont nou. A nenpòt ki moman Jeff ka fè m nenpòt bagay anndan kay la. Sa, sa, ki tenten misye ap di la? Jeff ka fè m nenpòt bagay anndan kay la. Sitou m deja, m pa yon moun ki ka dòmi a rad sou mwen. Kouman kisa Jeff ka fè m la? Jeff yon fanm li ye, e mwen menm ki dòmi ansanm avèk Fanny an. M deja m son moun ki pa ka dòmi a rad sou mwen. Pou ou menm, ou panse kòmsi mwen m pa anvi w? Pou ou kòmsi ou pa panse Fanny pa anvi mari l tou? Non, non. Si nou te anvi nou, ou t ap fè l. Men w konn bagay yo deja. Kisa n konnen an? Ou konnen nou pa ka, depi n al nan relasyon seksyèl, n ap peche. Ebyen se sa k fè m ap soti a tou. Mwen menm lè m ap dòmi anndan epi peche tou. Antouka kòk letan m di w p ap fè yon pa sou fyèl mwen pou pase pou kite kay sa. Mwen menm m pa nan prizon. Depi Jeff ap fèmen kay la m prale. M fin pale mèsi bokou mèt fèmen pòt la. Lè fini wap vin fon kout nan match a, banm fon kout nan sa papa. Ki pwoblèm sa m gen avè w la? E pa nou chak k ap fè yon bagay? Non, w ap fè yon kout monchè, ba, m gentan santi. 20 moun dò gentan pa ka sipòte? Wi. Alo? Wi baby. Kibò? Oh! Kounya la? Ebyen ok baby pa gen pwoblèm. M pral pale ansanm avèk Fanny. M fini wi, dat sa. An dakò. Fanny pitit, Fanny, Fanny. M ap rele w talè. Talè. Oh, sa w gen la pitit ou fè kè m kase konsa. Ou pa renmen m anpil? Si w konn kiyès ki isi? Joe. Kisa? Joe vin. M fèk sot pale ansanm avè l la. E jan l pale a, li te vle vin la. Non, ou pa rele w tande, non. Tande, se di m di l konsa n ap wè m ansanm avè l n ap planifye, n ap wè si m ta al wè l pita. Hey! E nou oblije al wè l pita pou l pa vin la. Kijan l fè ap bay moun sipriz la? Poukisa l pa t di m li t ap vini? Bon, lotrejou a la m ap pale avè l, li pa janm di m anyen de sa non. Sa n ap fè? Hey! Sa ki la? Afè pa m, afè pa m. Non, ako kite travay moun yo. Non, monchè, m bezwen w, m bezwen w. M ka deplase. Bon, depi maten nèg yo wè m ap travay la, monchè. Mesye, èske misye travay byen? Wi, misye travay byen. Enben, ok. Èske misye ap pwogrese byen? Wi, n ap pran nan. N ap chita la. Hey! Bon, menm nan m pap kapab kounye la paske m gon randevou enpòtan m pa ka rate l. M oblije ale sinon w konn bagay yo deja l pa ka vini. Non, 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 pou kounye la taksi a rele m tou l nan wout epi tou moun nan fò m rankontre avè l jodi a. Bagay serye m pap kapab. Joe pa gen pou l ap vini pou l ap bay moun sipriz. M pa m pa renmen lè l fè Lotrejou a m te pale avè l tou. Lotrejou a m te pale avè l, m te di l m te gon bagay pou m te pale avè l. Men m potko di l sa non sijè sa, m potko pran sijè sa avè l, men m te di l m te gen yon bagay pou m te di l. Ok, men sa m ap fè, m ap rele l ankò, aprè sa m ap mete w sou. Ok. Dakò, m ap rele l jis mwen fè. N ap pale pita, paske fò m ale. Ou renmen taksi a rive. Sa k pase menm? Chey! Tande! Ou pa t wè m yon ti jan mal alèz? M pa t ka alèz paske m pa konn lòt nèg la. Non. Menm se bout grenn mwen ye, afè pa m ou ye. Depi lontan. Depi lontan. Depi lontan. Monchè. Non, ou pa bezwen santi w mal alèz avè m. Misye se yon nèg ki cool li ye wi. Misye pa gen pwoblèm non. Tande, frè m, Ayisyen. Ayisyen manje chen cho wi frè m. Wi, wi. Misye bay ti pwoblèm pafwa. Misye bay ti pwoblèm pafwa, men misye pa yon move, sitou ap ba nou travay. Se mwen menm se. Depi Ayiti m ap pale misye de ou. Tande, mwen menm Ayisyen m toujou gade, gade Ayisyen nan mòch. Wi. Men ou menm, Wi. e afè pa m ou ye, e pou grenn mwen ye. Monchè, afè pa m ou ye, monchè. M pa dwe endwi w a lerè. Se nenpòt sa m sispèk la. Monchè, men sa m gen pou m di w. M pale avè w, m pa pale a misye. Responsablite w se pale a misye. Tande, e ou m konnen. Se avè w m pale, se ou k konn sa w pral fè avè sa m ap di w la. Kote w konn medam sa yo? Oh! Moun mwen konnen byen, m ansanm avè lòt malerèz la, misye menm avè l. Depi Ayiti, e mwen k voye li isi. Ou bliye gon lè, ou bliye gon lè m t ap pede fè Jan Jil rele w, rele w, yo pa t ka jwenn ou, ou te nan bagay touris Punta Cana, kòman Punta Cana? Wi, Punta Cana, Boca Chica, ya, ya, ya. Enben, e nan lè sa, se ou m te bezwen fè vwayaj la avè l mwen. Lè a m pa t ka jwenn ou, swa telefòn ou te pèdi, e te li menm wi. Se mwen k voye l isi tout bagay monchè. Ou pa t konnen ni pase li menm, ou pa konn moun sa yo. Se sa m ap di w. Ou pa konn moun sa yo. Mwen panse se moun nou vin desann lakay yo, bagay konsa. E nou ki mennen medam sa yo. M voye l isi. Medam sa yo, medam sa yo, nou ka, yo gen ka plis ke 1 an depi m rekonèt yo wi. Nan Boca Chica. Ou konnen yo? Hey, pitit, m pa vle pale bagay sa. Sa k pase menm? Ou konn al legliz? Legliz?